Wi, All Black. Yon inite nan lapolis ki rele All Black ke Barbecue ap dirije, dayè, Carl Henry Boucher ke yo met nan prizon, li di se pandan operasyon, m sipoze misye ap gade imaj ke dwòn nan ap filme, ke l wè yon pakèt moun an nwa k ap antre, li pa konn kote yo sòti, li pa konn kiyès yo ye. Dayè gen menm rimè k di mesye All Black yo ta menm tire polisye. Se pa ti bagay n ap viv nan moman la. Nou sot pase yon semèn la, se yon boulvès anraje, wi. De revelasyon frakasant ki mete nou nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil pou moun ap rele yo di w yo bezwen viv, y anvi viv. Jounen jodi a sou Twitter, lajenès Twitter fè yon hashtag ki rele Free Haiti. Libere Ayiti. Tèlman bagay yo, hashtag sa rive lwen, tout kalte moun atravè lemonn ap tande. Pwoblèm ayisyen, nèg sa yo tèlman fè pwopagann, yo antre nan tèt ayisyen epi yo fè ayisyen ap di nenpòt tenten, sitou ayisyen ki nan dyaspora k pa konn sa k ap viv ann Ayiti, epi yo di w kite peyi m mache. Nou pa konn sa k gen Ayiti a non. Se lanfè moun yo ap viv ann Ayiti a wi. Lanfè wi moun yo ap viv ann Ayiti a. Ou imajine w manman polisye sa yo ki pa ka jwenn kò pitit yo, epi lapolis antre anndan an, y al ramase blende, yo tounen a blende epi yo kite kò yo anndan an. M vrèman, m sidere, m pa ka konprann ke kòmsi nèg yo ka jwe nan mind nou konsa, m pa konnen mwen menm. Kilè Ayisyen te rive entatad konsa, mwen m konnen se yon pèp eklere k genyen, yon pakèt entatad, m wè twòp entatad devan m. Bagay sa yo mwen menm m pa ka dòmi non menn, m pa ka dòmi. Misye di m sa m panse de èd Risi a. Monchè tande m, ou konnen m san filtè, m pa konn nan blòf, m pa konn nan manti. Gregory Newson. La Russie, le Venezuela, le Cuba. Depi yon moun nan moman an manyen youn nan bagay sa yo pou w rale yo vin Ayiti, y ap jete w atè. Etazini p ap aksepte l, w ap nan kouri. Menm jan dènye gouvènman ki te Sendomeng nan eseye pale avèk Lachin, yo jete gouvènman an, yo monte yon lòt gouvènman. Donk nan moman nou ka fè presyon sou Ameriken avèk lòt nasyon yo pou yo vin ede nou, men si n panse a 2 zèdtan de Miami, Ameriken ap dakò pou Larisi antre ann Ayiti, nou mèt bay, nou bay tèt nou manti anpil. Se kòmsi Ameriken ta bay legen, li remèt Larisi zòn nan. Sa p ap ka fèt. Sa poko ap fèt. Donk pito n chèche yon lòt fòmil, fè presyon, itilize l pou tout sa nou vle. Men, nou deja pa menm ka antann nou sou yon sijè ansanm. Yo ta jwenn piyay sa ke n ap vin fè bagay sa yo la, yo t ap mete n nan kouri bonè. Donk, twòp Ayisyen ap viv Ozetazini, twòp Ayisyen ap viv Kiba. Nou depann de dyaspora ayisyen k ap viv Etazini a. Yo voye 3 bilyon dola ann Ayiti. Ou imajine yon Ameriken ta fòse pou l bloke kòb dyaspora antre ann Ayiti, peyi a t ap fini nan 3 jou. Larisi ap itilize Ayiti pou l fè presyon sou Etazini, men m pa panse Larisi t ap vin regle anyen pou nou nonplis. Donk fòk nou entelijan lè moun yo ap voye bagay pou nou. Fòk nou ka fè mesaj yo pase, nou ka fè presyon sou nèg yo, nou ka itilize mesaj sa yo pou nou jwenn sa n ap chèche a, nou ka fè presyon sou congressmen ke nou mete nan kongrè pou yo fòse gouvènman an vin ede nou. Gen anpil bagay nou ka fè, se jisteman sa m te vle pale avè nou. Lè w rele yon congressman nan distrik ou epi w ap ba l presyon, ou di l Ayiti nan pwoblèm, Ayiti nan pwoblèm, ede peyi w, ede peyi w. Ou se yon mandan, ou pral vote pwochen eleksyon an. Misye ap koute w, sitou lè nou fè de gwo gwoup. Sitou lè nou met ansanm. Donk, ann chèche de solisyon konsa. M ap gade jan m t ap di nou sou rezo yo, gon mouvman Free Haiti. Nèg yo ekri pwoblèm nan epi yo tag Free Haiti dèyè l. Yo tag yon pakèt atis. Gon pakèt atis ki reyaji a mouvman an. E k ap mande kounye an pou Free Haiti. Donk vwa nou rive pi lwen. Lè w ap mande libere peyi a, libere peyi, libere peyi a. Mentnan gon pakèt nèg ki bezwen fè divèsyon ki vin vire nan Dimitri, Dimitri, Reginald Boulos, Dimitri, Dimitri, pa gen pwoblèm. Mesye tande m. Dimitri a Reginald Boulos se 2 milat ke moun gen dwa pa renmen pou koulè yo. Dimitri a Reginald Boulos se sèl moun ki antre nan politik k ap fè, k ap denonse, k ap pale. Poutèt sa, yo kanpe anfas yo, yo bezwen manje yo. Gouvènman an bezwen manje yo. Se yon bagay ki senp. Mentnan, si w vle konpare Dimitri a Reginald avèk yon pakèt lòt politisyen, n ap pran yon egzanp sou Lamòt, si nou vle. Tout byen m ann Ayiti, kay mwen ann Ayiti, tout envestisman m ann Ayiti. Reginald Boulos konstwi plizyè makèt, misye gen showroom Nissan, misye envesti anpil kòb ann Ayiti. Lamòt pa gen yon kay ann Ayiti. Misye pa gen yon byen. Lè misye antre premye minis, l antre a malèt li, a rad li, lè l prale, l al a tout. Ou pa menm ka fè presyon sou misye paske misye pa gen okenn rapò avèk Ayiti. Donk, moun ke Lamòt ap peye pou fè pwopagann, moun ke Lamòt ap bay lajan pou anmède moun, pou jwe nan tèt yo, pou jwe sou dosye koulè, sou kesyon koulè, fòk nou pi entelijan ke sa pou nou pa pran ladann. Jodi a yo boule Universal Motors, gen plis pase 2 a 300 anplwaye, si Universal pa ta relouvè, k ap pèdi djòb yo. Ti fanmi nan zòn nan k ap pèdi djòb yo. Se sa nèg yo vle. Pou nou rayi tout envestisè, pou envestisè yo kite peyi a pou y al envesti lòt kote. Mwen menm Reginald, jan bagay la ye, si Reginald pa t yon nèg ki renmen peyi l, li touche kòb asirans lan, li tou kite peyi a. Li gen kapasite pou sa, l kapab. Donk, kòm mwen tande misye di li p ap fè bak e l ap re-envesti nan peyi a, premyèman m felisite misye, m voye yon gwo kout chapo pou misye. Misye di l p ap fè bak sou pozisyon l k ap mande chanje peyi a, k ap mande chanjman. M felisite misye ankò paske pa gen anpil nèg nan sektè prive a ki gen kouraj, 1, pran pozisyon, enplike yo, malgre ke l konnen l ka pèdi tout byen l. Pase mesye bagay ki pi fasil, ni pou mwen ni Reginald, se antann nou avèk phtk, ba yo pase, epi tout byen m kontinye nan men m, tout afè m, yo pa ta ka manyen m, yo pa ta ka fè m anyen. Goumen e lapè ap retounen nan katye popilè yo paske fò n libere katye popilè. Antouka frè m, anvan m ale m ap di w fè trè atansyon paske gen yon unit nan lari a k rele All Black. Si init. Èske w konnen, èske w konnen All Black sa? Wi, avèk jeneral la la. Èske w konnen All Black la? Èske w konnen All Black sa se HOLE li ekri? Oh. Se pa A 2 L. Ah, se yon hole li ye? Yon whole black, yeah. Oh, oh. Sa vle di, sa, wi, se, nèg sa yo se, nèg sa yo se misyon, se misyon sa yo genyen. Wi, depi yo kwaze w la, se pap, pap. Epi, wi, egzakteman. Se pou sa yo voye achte sak yo voye achte Sendomeng, sak mò yo, pou met moun ladan. Egzakteman. Mouvman sa mache avèk yon team ki rele Team Leon. Sa vle di lè All Black met avèk Team Leon, se bagay tèt anba nèt k ap regle nan repiblik la. Men n ap demantle yo bòdè. Tèt chaje, tèt chaje frè m, tèt chaje frè m. N ap demantle yo. Frè m, Antouka, m kontan. M kontan wè w anpil man, menm amou tout tan. Mwen menm tou. Epi kenbe rèd, yon konba ret yon konba, Feray di kenbe la. Yon konba. Epi tout zewo gen pou disparèt paske gen ewo ki rete kanpe la toujou. Ok frè m, one love. Epi ou deyò, ou pa deyò se kò w ki deyò men lespri yo bòdè yo la y ap fè travay yo. Tout bagay yo rete kòrèk, tout bagay yo rete solid, pèp ayisyen avè w frè m. E moun ki konsekan konnen se ni malere konsekan, malere valab, se ni moun yo rele ki gran nèg ki konsekan, ki valab, se tout moun sa yo ki pou met tèt yo ansanm pou n retire peyi a. Ay mafya, vòlè, vagabon, se pa moun sa yo nou pral kouri kite peyi a. Ou pa ka kouri kite peyi a pou pèsòn aki. Ou envesti nan peyi w. Dayè mwen menm mwen di l chak jou, ou aprann nèg tankou m yo dekouvri se pa tout milat ki vòlè. E jodi a si w te yon vòlè m pa t ap zanmi w aki. Bon, yè m bay nèg yo defi. Aya! M di nèg bay defi a la tou wi. Wi, m di nèg yo jou nou vini avèk yon bòdwo devan m kote nou te peye Kiki 12 milyon, m ap kanpe piblikman la sou Facebook m di Kiki w te ban m manti nou pa zanmi ankò. Yo pa kapab. E blofè yo ye. M ba yo defi vin a youn. Bon, m bese l pou yo. M ba yo defi vin a youn ki ekri 10. Mwen menm, m pap desann li non. Ou konn poukisa m pap desann li? Se paske yo antre 12 la nan tèt moun yo. Wi, men Kato tande. M ann fè yon lòt kalkil. Frè m, ann fè yon lòt kalkil. Yo ban, yo te ban m 12 milyon. Sa fè 2 zan ke m pa la. 24 mwa. 12 milyon fwa 24 mwa fè 260 milyon dola. Kot kòb sa ye? Epi gade, sa poko anyen. Ou pale de 260 milyon. Epi pandansetan yo mande prete 150 milyon pou yo nan men BID pou y al fè, pou y al bay, regle afè kouran. Enben, 260 plis 150, sa fè 410 milyon wi. Non, yo pa t ap menm bezwen mande prete 150, pliske yo gen 260 yo. Non, men kounye a yo gen 410 milyon nan men yo. 150 BID nan, plis 260 sa, sa fè 410. Enben, pèp la pa egare non. Aki pèp ayisyen pa egare. Pèp la wè anba nèg yo. Wè jodi an la, nèg yo gon grenn bagay. Nèg yo gon grenn bagay ki nan rete nan men yo la, se zam nan ki nan men yo. Tande frè m. Yo pa gen pèp. Nèg yo pa gen pèp. Ou wè lè m fin bay chif sa la, se nèg yo k pral di yo pa t konn bay 12 milyon vre, 6 milyon yo te konn bay pase yo pral gen pou bay esplikasyon sa yo fè a 12 milyon. Egzakteman. Kounye se yo k pral di non, li pa t janm 12, e 6 li te ye. 150 milyon bid la, plis tout tan yo fè yo pa bay 12 milyon. Egzakteman. Wi. Bon, kounye a kòb la. E konsa pou n mande l. E sa, bon, bon, nou, bon, nou, bon, bon, yon konba rete yon konba. Bon, pa gen pwoblèm. 12 milyon. Bon, m te pran 12 kounye a, ban m rès 12 lan. Kot 12 lan ye? E li m vle. Egzakteman. Antouka, respè. Frè m kenbe rèd wi, respè, one love. Mwen m avè w se de boul e n ap toujou rete de boul. Mwen m pa.